Mesye, anvan nèg sa yo bay pou papye a vin dechouke m la, mesye. Kòb sa pral gen 6 mwa nan men m, mesye. Men, mesye. Mwen si m ka gentan ale, anvan misye vin jwenn mwen la. Pase yè swa m rive, misye vin frape pòt kay mwen. Mwen fè chèlè. Ok. Bon. Men de vye nou nan mache lakay vakabon sa mesye. Vye m vin blanch lakay nèg la, m mache de kòb nèg la dwo fò mache lakay. Men mesye, kwa m jwenn misye jodi a menm? M pa konn si vakabon an la menm, sa l chèche la. Sa ka fèt? Ah, man, sa ka fèt, moun, ou pa bon. Ah, mwen brase monchè, mwen brase monchè. Ou bon vakabon, nèg tankou nèg pou nèg vakabon. Ah, monchè. Mwen brase monchè. Kòman nèg ye? Kòman nèg ye, men? Monchè, je misye vin fre. Ou menm ou gwo kabou nan kou menn, gwo valiz nan. Di m non kote moun ta prale menn, kote moun ta prale. Chita, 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 chita. Ah, m pa ka chita monchè, kote m vin la, m gon moun k ap tann mwen la menn, m gon moun k ap tann mwen la, e. Si se kòb la kote nou te prale tou banm kòb la m ale. Sa w konnen k pase? Apèn m pral soti, wè ti materyèl sa gade. Ah monchè, e pa tout bagay pou fè menm non, e pa tout bagay pou fè. Ou wè ti materyèl sa, yè swa m fenk fè l. Yè swa m fenk fè l. Wè sa m di w la? M konnen ti kòb ou a nan men m la lontan. M pral gade m wè si m ka mete l nan pla pou m kapab pote kòb la pou ou. Sa vle di ke kòb mwen pral gen 6 mwa nan men w, se jodi a ou pral fè yon mwayen pou ban m kòb la? Yè swa m reve w, m wè kòb la la lontan. Ah, m byen kontan. Yè swa w reve m, maten an w t ap leve e pote l ban mwen. Men, m pa t gen kondisyon m pa pote l pou maten an. Paske se nan pla m pral mete l. Kòm ou wè w bezwen kòb la, kounye a w ap oblije ban mwen 100 goud pou m ka pran moto. M ka pote l pou ou lakay ou a. Ou raple w, ou raple w, jodi a fè m gen 22 jou depi m ap mache la. Sa w konnen pase, ou konnen nèg pa dòmi bonè. Se dòmi ta, leve bonè ale. Se sa k fè w pa jwenn mwen, monchè. E pa sèl ou non ke. Se yon bann yon pakèt wi. Men m sispèk se sa w fè pou viv menm. Ou pran pòz mafya sou moun. Paske, ou konn sa fè m pa gentan fè chèf moun. Paske mwen menm, mwen menm son nèg ki gen bon kè. Ou konprann? Ki gen bon kè kòmsi. E sa m fè a, e pa vòlè m vòlè non. Chak fwa m pral fè yon bagay, chak fwa m pral fè yon bagay, gon yon konsyans ki pèmèt mwen ki di m pa fè l. M t ap gentan fout mwen nan prizon. Mwen m avanse, pa nèg tankou, nèg tankou m pa dwe avanse chita bò kote w. Zanmi, pase non monchè, moun tankou m pa dwe chita bò kote w. Je vais te payer. Mais il y a un grand problème là. Ban m ti sòm pou mwen, gade, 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 mwen m pa t lekòl zanmi m, m pa t lekòl m pale franse, pa franse vin pale la frè m, se kòb m vin de. Ou wè lè m fache m pa nan pale franse zanmi. Non, mwen peye w, mwen peye w. Lè m fache m pa nan pale franse, men gwo valiz yo ban m, ou wè wè si kòb la. Non, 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 fò bagay. Sa gen bagay ladan li frè. Non, non, non. Non, sa. Kisa ki ladan la? Zamòk ladan? Non, il y a mon grand frère dedans. Mon grand frère. Mwen pa pale franse zanmi. Ok zanmi. Ban m 100 goud la pou m ka al dèyè. Pou m ka pote l pou ou talè konsa. 5 minit. Ki 100 goud? Ban m 100 goud m al. Ou konnen e a ki m ta prale. Ah, avèk ou bezwen pou m ba w kòb pou met sou sòdòm nan toujou. M ap pot monnen an pou ou. M ap pot monnen an pou ou. Kòman w ap pot monnen an pou mwen an mesye? Ou mèt ban m 100 goud se. Yo, yo, kòb m bezwen wi menn, se kòb m bezwen, ki isit misye ap fè, ki isit misye ap fè m la? W ap vini demen maten a menm lè a. Kòman m ap vini demen maten? Paske se a pye m prale mon frè. Shit man. Ou kwè sa w di a se vre menn? Ah monchè, je jure sur la tête de ma grand-mère. Se sèl 100 pèsòn m genyen la wi menn. My niggas. Ki yon chanje ban m se, m pa ka al a pye, ki yon chanje ban m se. My niggas. Al anpè. Pito se ou k al a pye, mwen menm m ale m pa jwenn nèg la. Wi, enben, se. Nèg entèlijan wi. Non, se sa menm, fò di se mwen pou al a pye, paske pou de twa m jwe m, w ap fè m fè tenten. Non, ok, wè sa m di w la. Al anpè. Allons-y. E bon zanmi konsa, m ba, aye m ba 100 goud la paske m konn pou yon moun, m konnen ou pa janm pa met men sou moun la. Non, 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 e pa zanmi nou ye pou sa. Non, e pa zanmi nou ye pou sa. Tande zanmi. On sèl bagay m ap di w frè m. Bondye beni w. Wi, Aksepte Jezi? Bondye toujou beni w. Wi, m ap aksepte Jezi. Menm jan w aksepte la, m ap aksepte. Ok, zanmi. Paske mwen pòz gang ou pran, m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pita m ap vin dè kòb mwen nan men w zanmi m. Ale zanmi. E, ou wè jan m vini an, ki jan m vini dousman. Pita lè m vin dè kòb la, si m pa jwenn li nan men w, se pa konsa m. N'ayez crainte. Ok. Ba, kounye a m rive. Vakabon an ban m randevou, m pa di se yon bon randevou li ban m, m pral fè yon ti kouche kounye a la. M pral fè yon ti kouche. Gade vye kay la, menm tan m pa gen, menm tan m pa gen moun pou m ranje vye kabann nan, pou m al kot sanzave a, pou y al gen kòb la. Fò m retire rad sou mwen, m wè fon ti lonje kò m. Kò m fè m mal, menm tan m pa gen nan mache dèyè misye. Kèt men. Mwen prale, mwen prepare sa. Talè m ta prale, m pa ta la ak anyen. M pa ta la ak anyen, pik sa ki te mete la, ki sa m ap mete nan kòt mwen, depi vakabon pa ban m kòb la, m fout foure nan kòt mwen. M kite kòb la pou li m mawon. Mawon. Kounye a mwen fon ti kouche. Gade tenten mesye, gad kilè ye m gen randevou ak sanzave mesye. M gen randevou ak sanzave, dòmi pa t avè m menm. Menm bwose m p ap gentan bwose non, pa gen dlo la. La, maten m bwose, m pa gentan. Lè m vini m a benyen menm, m pa gentan benyen, m pa fè manje. Tèlman gen eskalye sa menm sal, m oblije m p ap gentan lave. Pou mwen ede misye. Kot mayo a non? Fè fè vit men. Kot mesye, m dòmi ki dòmi a pa t avè m. Rete mesye. Dòmi pa t avè m, pa t avè m. Ah, m aranje m aranje lòt gason mwen devan nou. M ta bliye pik la. Ok, ok. Sa ale depi misye pa banm kòb la. M fouye nan kote. Ya m kite mache misye fè m mache twòp. Mwen konnen m ap sòti, m oblije. Bagay. Aksepte Jezi frèm. Jésus est à la porte. Sa fè konbe, sa fè konbe fwa Konvèti. M ap vin chache kòb sa la menm, m pa ka jwenn, m pa ka jwenn misye. Mèsi Jezi. Jodi a se yon dènye desizyon m pran ak misye. Ayayay. Ala Jezi bon. Nan mache vin dèyè kòb menm moto manke kraze m menm. Jezi peye dèt yo Jezi. Pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Chonje sa l di nan pawòl li, depi w kwè ou pap pèdi. Mon frè, sa ka fèt. Èske w asepte Jezi deja frè m? Monchè, m poko asepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen paske m gen yon vakabon k fè m yon bagay la. Toutan m pa jije avè l, m pap repanti. Zanmi m, nan Egzòd 14, 14, Letènèl di w, pa aji mal pou mal, lavanjans se pou li. Tande frè m, ti tenten sa w pral fè a pap itil ou anyen. Asepte Jezi. Monchè, sa w di a vrèman, m ka konprann men. Sa w di a, m renmen l wi, e m gen pou m pran Kris men fò m fin touche kòb mwen. Alò fè frè m. Mon frè al ak Jezi. Ok. Jezi, pwoteje l. Jezi beni l. Gad kòman yon nèg sanble ak nèg ki dwèt nan mesye. Se son sèl Bondye ki genyen vre mesye. Se nèg la nèg la tèt koupe mesye. Antoulèka mesye, m swete m jwenn misye, m jwenn kòb la wi. Se, m pa konn sa pou m fè ankò. Bagay sa m pa ka konprann li. Pou fin prete yon nèg yon lajan, pou fin prete yon nèg yon kòb, pou l ap fè w mache konsa. Èske e posib? Fè nèg la, fè nèg la yon bagay ki mal la, nèg la wè ou pa bon, ou malveyan, ou malfektè, ou gen kè di. Sa pa renmen. Yon tenten mesye. Si mwen ap fout, ap pikan m fout kraze pòt la, gade tenten mesye. Lè m frape pòt la, m wè pòt la fè di ouvè kòmsi m pa konprann kòman vye bagay sa, vye salopri pòt sa ye. Tenten men. A men sanzave a fè vin mache la pou granmesi ankò wi. Oh, se kon lè m gen gazolin m fout tire. Se sèl sanzave a ki nan fout tire ladan m fout boule. Shit man, e ben mwen ayi nèg la. Kòman w la, pitit? M la. Mezanmi, pou tann dat m pa wè w. M la, wi, pitit. Sa k regle? Anyen k serye, pitit. Bon, poko. Kijan m wè w la? E pa m wè e vant ou genyen? On nèg pitit, m kwè m te gentan esplike w ou te gentan konn avèk mesye m te ye a. Ou wi. Mesye a ansent mwen, li di afè bagay kòb li te ban mwen, se di li te fè ansanm avè m, kounya la, mesye a lage m a on gwòs. Kisa pitit, pou jan m ap pale w m di w fò, bon, poukisa w pa t fè planin? Pou jan m ap pale w m di w pou w fè planin, ou konn kijan peyi a ye. E pa kòmsi bagay planin non, mesye a di m konsa se mwen k madanm li, se finalman li fè m konnen li marye, li sesi, se Konsa yo ye, yo toujou marye, yo sesi, yo sela, konsa yo ye. M pa konn sa m pral fè, kay mwen bout, m pa konn sa pou m fè, tout bagay, bagay. Kisa madanm? Lè fini tou ou pa t fè planin, ou pa ka fè met prezèvatif kòm e mari w li ye ou pa t vle ansent, e ou k pou te pwoteje tèt ou. Non, konsa non, mesye a tèlman ban m pawòl, ban m pawòl ki rele pawòl, mesye a ban m pawòl ou menm. Wi, mesye a ban m pawòl, e lè m fin tonbe ansent, m pa janm wè mesye, m pa janm wè mesye. Poko, kounya kisa w pral fè? Ebyen, m ap eseye m fè l, m voye l bay grann mwen. Non, fò chache jwenn a papa pitit la pou fè l okipe pitit la pou ou. Oh, bon. Pandan m fin abiye m pral lakay ou, m kwaze avèk mesye a la. Mesye a pa dejwe l pa jwe m. Si wè m, si m te pale, mesye a t ap bat mwen. E pou te met men nan kòlèt li pou te tou fè yo pran avè l cheri. Paske jan peyi sa ap dewoule la pa menm gen manje, pa gen lajan kounya pou yon moun mete w nan eta sa pou l ale l pa okipe w, li pa bon, li pa bon. M pa konn sa m pral fè pitit. Kòman lòt medam yo ye? Mezanmi tout moun anfòm, tout moun anfòm pitit. Menm ou fè m sezi madanm, m pale w twòp ou fè m sezi. Kounya fin ou fin fè l. Fè planin wi. Oh, m ap fè planin. Paske gen planin 5 an, gen planin 3 zan pitit, se fè planin. Paske si w te fè planin ou byen, ou t ap pran gade bagay la devan dèyè san gade dèyè. M ap fè planin. M pa konn sa m pral kay mwen bout, men k ap mete m cho. Anben cheri bon m pa ka, bon ou konnen bagay yo deja m pa ka ede w, pa vre? M pa ka ede w, ou konn kijan bagay yo ye, se degaje w pou konn sa w ap fè madanm. Se pou chache vakabon an met kòd mare grenn li pou l okipe pitit la. Oh, mwen tout talè a la m sot rankontre mesye a la mezanmi si m te pale mesye a t ap bat mwen wi mesye a t ap bat mwen m pa konn sa pou m fè non. Mezanmi mezanmi gad on pwoblèm. Depi demen maten m pa bay timoun yo anyen. Kounya ou pa rele manman. Non m pa oh m pa ka di manman m sa non m gentan gen 2 timoun m ansent ankò m pral rele manman m pral di manman m sa. Mezanmi sè pa m pa ka fè anyen pou ou bon m pat konnen si m tap jwenn avè w la pitit. Son kote m prale ka yon zanmi la pitit. Bon kòm m pa gen anyen pitit m oblije. Men m gen 100 dola sa kenbe l nan men w pitit wa degaje w a timoun yo tande madanm mwen. Mèsi Nan pale tande cheri. Mezanmi gad on lavi mezanmi. Pou fi a met prezèvatif pou l fè planin pou l nan eta sa gad on. Mwen se premye fwa ou wè m ou gentan wè m nan sans ou. Pa wè m nan sans ou. Depi wè vin anba la, m ap gade w. Ou toujou konsa wi, e toujou konsa. Ou pa ka rayi m cheri paske menm mwen m pa manke w paske gade kòman m gentan wè w pa konn m pa rayi w. ti jan mye pou mwen. E vre? Ebyen, pa gen pwoblèm, kòm nou sou wout la, n ap toujou kwaze. Silvouplè, ou pa ka ban m nimewo w, cheri? Monchè, pou telefòn nan, m pa gen telefòn, mesye. Si w gen telefòn, m ta di w ta ban mwen, men m pa gen telefòn. Bon, si w pa gen telefòn, cheri, kòman n ap fè kwaze? Paske nou kwaze la pa aza, nou pa t konn si nou t ap kwaze. Paske si w di m kounye a, m deja ou pa vle pou nou zanmi. Non, e pa pa vle pou nou zanmi, m gen dwa pa gen telefòn, m gen dwa pa gen telefòn paske kilè sa telefòn mwen sot tonbe nan yon dlo pandan m t ap lave, li tou pa bon, m kite l lakay, m pa mache avè l, m poko bay ranje l. Antoulèka, m santi vrèman ke sa w ap di m yo, m pa ka di vrèman se yon bon. Paske ou ka ale, m gen dwa pa janm wè w ankò. Bon, si m pa gen nimewo telefòn ou pou nou pale, ou pa gen nimewo telefòn pou nou pale. Sa se yon lave men siye atè, ou konprann? W ap wè, men la wout mwen ye. Kòm m gon zanmi, m gon zanmi ki gon telefòn, m pa konn si m ba ou l. Lè m rive m ma mete l okouran, m pa konnen si. Bon, antoulèka, telefòn mwen nan chay la kot yon patnè m la. M soti deyò m ap pran ti van, ou mèt ban mwen, m ap gentan pran nimewo a, may. Enben, ok. On sèl bagay, on sèl bagay, m pa ta renmen w ban m fo nimewo non. Oh, pa fè sa cheri. Bon, kòman ou fè pou m ta ba w fo nimewo? M p ap ba w fo nimewo. Non, paske. Byen ke sa ka rive, ou konnen pa telefòn mwen li ye, se yon telefòn yon zanmi m li ye. Paske se la m toujou, m toujou, m kot zanmi la m toujou chita. M swete w ap pase la. An men la e wout mwen ye tou, e la m toujou pase. Anben cheri, ban m nimewo a. Anben, ou konnen. 8 29. Ok. 488. 488. 62 55. Ok. Ou di m 8 29. 488. 488. 62 55. 54. Nimewo a m ap pran, m ap pran, e pa paske m kwè nan nimewo a non, se paske kòmsi m wè m enterese de ou menm, se sa k fè m ap pran nimewo a. San sa, apre sa m pa t ap, paske sa se yon fo bagay ye. Antoulèka m pral mete sou telefòn nan, m ap, ou gen WhatsApp? Telefòn nan pa pou mwen, fò w ka tande m, se pou yon zanmi m li ye, l gen WhatsApp. Ok, èske ou gen WhatsApp? Èske, ok. Ou ap pale zanmi w, ou ap di zanmi w lan gen yon patnè k ap ekri w pou sa pa deranje. Wi, lè m rive m ap di sa, men ok. Pa gen pwoblèm. Ou konnen telefòn zanmi m li ye, fò w pa ekri m nenpòt tout, nenpòt lè non. Non, oh! Granm maten sa mesye gade yon zen. Ah cheri, sa sa fè sou mwen. Non, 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 non. Mèsi wi mesye. Men, antoulèka cheri, m byen kontan. Ok.